Bonjou, bonswa tout fidèl oditè, telespektatè de partou, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, nou salye w trè fò. Nou salye tout zanmi Ayiti nou yo, zanmi Repiblik Dominikèn, zanmi Brezil, zanmi Chili, zanmi Lafrans, Kanada, Etazini, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, an Ewop, an Azi, an Amerik, an Afrik, nou salye w trè fò. Se toujou plezi pou nou, chak fwa nou nan mikwo sa a, devan kamera sa a pou nou vin prezante w yon videyo. Yon videyo swa pou nou fòme w oubyen pou nou enfòme w tout sa k ap fè aktyalite atravè lemond. Jodi a, nou pote yon trè bòn nouvèl pou ou. Yon nouvèl ki fè kè nou kontan anpil, kote ke gen yon bri k ap kouri, m byen di, gen yon bri k ap kouri paske USCIS poko pibliye l, ok, e nou poko wè l tou, sou yon paj ke nou konn swiv anpil ki se NBC News, nou poko wè l, nou poko wè l sou Fox News, men bri an ap kouri, ou konnen, nou gran timoun, depi gen yon bagay k ap fèt, depi gen Ayisyen nan bagay la, w ap tande gen yon ti nouvèl k ap sòti kanmenm. Men nouvèl lan se kisa l ye, jan ke m te anonse l yon mwa pase, ebyen, USCIS prevwa la wi, omwen pou yon 2000 moun jwenn yon ti chans wi pou yo rantre nan dènye jou yo. Malgre tout sa w tande ki genyen otou de prezidan eli an Donald Trump, malgre tout presyon, tout bagay misye ap fè la, gon ti bri k ap kouri la, yo kapab bay 2000 moun chans wi pou antre vini nan pwogram nan la. Nouvèl sa fè kè m kontan, e m sèten ke l ap fè kè w kontan. Si se ta vre, se ap yon pi bèl nouvèl ke m tande pandan fen ane a, si se ta vre. Paske gon pil konpatriyòt mwen k ap soufri dèyè a ki anvi jwenn ti email nan, ki anvi jwenn travel authorization pou vini. Malerezman, ebyen, bagay yo te parèt yon ti jan konplike. Donk, sou pawòl sa yo, m ap resalye nou ankò, bonjou, bonswa, e m ap mande, si ou poko abòne ansanm avèk chanèl sa a, m envite w fè sa kounye a, avan menm ke nou antre anndan enfòmasyon yo, m envite w abòne avèk chanèl la. Si w pa konn kòman pou w abòne, gade nan telefòn ou an, tablèt ou an, laptop ou an, whatever aparèy ke w ap gade m la, w ap wè anba, w ap wè yon kote ki make s'abonner oubyen subscribe an wouj, w ap sèlman klike dwèt ou sou li. Ou p ap peye yon goud pou sa. Lè w fin klike dwèt ou sou li, li te an wouj, li chanje an nwa oubyen an gri. Lè w fin fè sa, w ap wè gon ti klòch bò kote l. Ou wè ti klòch ou wè a, klike dwèt ou sou ti klòch lan, li ba w 3 klòch kounye a. E 3 klòch li ba ou an, w ap pran premye klòch lan, sa ki fonse ki gen 2 zòrèy lan. Sa vle di, ou retire l sou pèsonalize, ou mete l sou tout. Se youn nan meyè fason ke ou ka sipòte travay ke n ap fè a. E nou apresye e nou di mèsi avèk chak moun ki te deja abòne ansanm avèk nou, nou remèsye w pou sa. Mèsi paske w toujou like, mèsi paske w toujou kite yon kòmantè pou nou, mèsi paske w toujou pataje videyo nou yo. Jis avan nou antre anndan enfòmasyon prensipal la, kite ke nou reponn avèk kesyon kèk zanmi te poze nou. N ap reponn avèk yon sèl kesyon jodi a, paske nou pa vle videyo an twò long, n ap pran yon sèl kesyon jodi a. E so n ap pran, gen yon moun ki te nan videyo ke nou te poste dènyèman an, gen yon moun ki te poze kesyon, e m ap gade w la, kòman mwen ka fè pou m jwenn ti kat mawon sa a? Kesyon moun nan poze a, Doktè Gabo t ap pale dènyèman sou yon kesyon de yon kat ke ou sipoze genyen nan men w ki vrèman enpòtan, sitou pou ou menm petèt ki poko konn pale anglè, pou ou ka defann ou an anglè, paske nan dènye jou yo bagay yo pral vrèman difisil, paske prezidan eli an tout sa l te pwomèt, tout menas ke l t ap fè yo, li di ke l ap egzekite yo. Ebyen, si reyèlman yo ta vini lakay ou, oubyen tou pandan w nan lari, nan machin, whatever kote ou ye an, yo ta kanpe w nan lari pou yo ba w presyon, swadizan yo bezwen mare w, yon bagay kèlkonk arete w, oubyen depòte w, ann di sa pou n di mye, ebyen, ou pa oblije lè moun ap vin poze w kesyon pou reponn. Ou gen yon dwa pou pa reponn. Pa kouri pran presyon, paske m konnen anpil Ayisyen nou pran presyon, depi nou wè polis, nou pran presyon, nou tranble, nou ap pipi sou nou, nou depale. Ou pa oblije pale lè moun nan vin devan w. Ou ka rete ou pa di anyen, ou gen dwa pou pa di anyen. Sèlman si moun nan mande ke si moun nan mande ke pou bay pyès ou, pou sesi, ou ka toujou, se nòmal, ou pa ka revandike. Donk pou moun ap mande w kesyon, poze w yon seri de bagay, ou pa gen dwa reponn. Ou kapab di moun nan, si w gen yon grenn bagay ou ka di moun nan, ou ka di moun nan konsa ke ou pa oblije reponn, ou just bezwen avoka w pou reponn pou ou. Oubyen, kat mawon sa se yon kat w ap bezwen gen nan men w ki gen yon pakèt enfòmasyon, ki gen des articles ladan l ki pwouve ke ou konnen dwa w antanke sitwayen, ou konnen dwa w antanke moun, ou konnen dwa w antanke imigran. E depi w wè ou gen kat sa nan men w, ou lonje l ba li, li sipoze konnen ke ou konn dwa w, li pa ka fòse w pou fè yon bagay ki pa nesesè pou fè. Se sa kat la, e l ap pèmèt ke ou kapab fè, e li ap vrèman, vrèman ede w. Ebyen, medam e mesye, e se sa pou m te reponn ansanm avèk kesyon an. E si w bezwen jwenn kat sa a, madam, ou prale sou Facebook, w ap klike IFSI Immigration Service. IFSI an ekri IF, ok, SI, Immigration Service, ok? W ap wè, w ap jwenn paj IFSI an, w ap kapab kontakte yo, ok, w ap tag yo, w ap ekri yo, epi w ap ekri ansanm, w ap ekri yo, e m sèten ke y ap reponn ou, e y ap rantre an kominikasyon ansanm avèk ou, e lè konsa, ou kapab jwenn plis detay konsènan ti kat mawon sa a, pou ke ou kapab benefisye kat mawon sa a, sa va depann tou depandaman de nan ki state ke ou menm w ap viv. Lòt bagay ankò nou gen pou nou pale, avan menm ke nou antre sou dosye bagay e 2000 moun USCIS prevwa pou antre anndan peyi an, lòt bagay ke nou gen pou nou pale, se nan yon sous e ki se NBC News. Selon sous sa a, administrasyon Trump lan, li gen entansyon pou l anile lwa, yon lwa ki la depi trè lontan. Lwa sa a, li te anpeche pou pyès polis, pou m pa di pyès ajan imigrasyon, pa gen dwa, ebyen, antre. Ok, yo pa gen dwa antre pou yo arete moun nan legliz, lekòl, lopital, avèk lòt espas ankò, nan travay, pou m di nan travay. Ok? Pou moun ki nan maryaj, moun ki nan antèman, elatriye. Ebyen, gen yon lwa ki pa dakò pou ke ajan imigrasyon arete moun nan jan de bagay sa yo. Ebyen, Trump li menm, misye fè konnen, sa se divès sous ki rapòte l wi, misye fè konnen depi premye jou li moute sou pouvwa a, ebyen, l ap anile kesyon sa a. L ap anile l paske se sa menm li pral fè, li pral itilize, ebyen, ajan imigrasyon yo pou yo rantre, pou yo mare moun, kèlkeswa ou anndan legliz, kèlkeswa ou anndan lekòl, kèlkeswa ou nan konpayi travay, kèlkeswa ou nan maryaj, kèlkeswa ou te nan yon pwogram, kèlkeswa ou te nan yon ti bal, kèlkeswa ou te nan yon antèman, kèlkeswa whatever espas ke ou ye an, Trump di l ap itilize ajan imigrasyon yo pou l al pran moun, mare moun, y al fouye tout espas sa yo, menm anndan lakay ou, y ap vin pran w, fouye w, fouye pou ke yo mare w, lè yo poze w kesyon, kote dokiman w, ou pa legal, epi y ap mare w pou yo depòte w voye lakay ou. Sa vle di, se yon bagay ki vrèman, vrèman di ke l pral ye, ou p ap ka al nan antèman si w ilegal, ou p ap ka al legliz, ou p ap ka ale nan travay, ou p ap ka ale nan maryaj, menm anndan lakay ou, ou p ap alèz, paske a nenpòt moman y ap vin fòme pòt lakay ou, pou yo vin mande w si w legal, si w pa legal, menm si w wè k ap fèt Sendomeng lan, menm si w wè ki konn fèt nan sou Bahamas lan, se li menm, Trump li menm li pral fè la pou ke li dekapite nou, bon pou m di pou, sa vle di se yon langaj m anplwaye, se pou nou debaleye nou, debalize nou, voye nou lakay nou. Se sa misye li menm l ap goumen la, e li di l ap fè l kanmenm. Kidonk, medam e mesye, atansyon pa kapon, pran anpil pridans, fè anpil prekosyon pou ke bagay sa yo, yo menm yo pa rive. Donk, malgre tout sa w wè k ap, tout bri w wè k ap kouri la, USCIS bezwen fè yon dènye bagay pou bay 2000 moun chans yo pou rantre vini nan peyi a, pou sezi opòtinite a, ebyen nou wè ke prezidan eli a, nèg ki sanble ak kodenn nan, misye pa sispann fè menas e li ap goumen anpil. Se sèl fason ke li ka bwote moun yo pi fasil, se nan fason ke m sot di nou la, misye li menm, li, enben, ap goumen anpil pou ke li itilize ajan imigrasyon yo pou rantre nan tout espas sa yo pou nou pran moun. La kesyon k ap poze, lè yo vin fòme pòt lakay ou, but depi se prezidan ki pase yon lòd, kit ou kontan, kit ou pa kontan, depi prezidan kanpe dèyè l, l ap fè moun vyole lalwa, enben, sa k rive l lan rive w nèt. M pa konn ki konsekans k ap vini aprè, men sa k rive w lan rive w nèt. Ok? E sitou nou se Ayisyen, m ap pale pou Ayisyen. Kounye a, lè moun nan vin fòme pòt lakay ou, pa egzanp, pòt ou fèmen, y ap kraze pòt la anvan pran w. E lè yo kraze pòt la pou yo vin pran w, yo pa vin ouvè pòt la, kraze pòt la. Lè yo kraze pòt la, yo vin pran w, y ap bat ou, y ap menm tiye w menm. Pa gen moun ki pral mande w kont lè se prezidan ki ba yo lòd pou yo fè l. Pa gen moun ki pral mande w kont, pa gen moun ki pral ka defann ou, sitou lè se Ayisyen. Ou konprann? Sitou lè ou se yon Ayisyen, ou se yon po nwa. Ou fin fè nèg sa yo fè rèd kò vide deyò an, ou fin fè yo nève deyò an, pa ouvè pòt lan, lè yo resi kraze y ap fiziye w. Trè, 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 trè enpòtan. Bagay yo, sa m wè ki gen pou vini la a, sèl Bondye ki ka epanye sa k gen pou vini la. Ebyen, medam e mesye, USCIS bò kote pa l, malgre tout sa wè prezidan eli a ap fè, malgre tout presyon wè l ap bay, malgre tout gwo bri wè k ap fèt, malgre tout kraze brize sa yo, enben, gon bri k ap kouri la, USCIS li vle lage on 2000 moun pou benefisye pou rantre vini nan pwogram nan, li vle bay chans avèk on 2000 moun pou rantre nan pwogram nan. Byen di, nou pa wè l sou pyès sous, nou pa wè USCIS pibliye l, nou konnen nou se Ayisyen, nou chèche, zòrèy nou alekout, nenpòt ti kote van enfòmasyon an soufle, nou pran l, epi nou konnen l, nou konnen, ba nou konnen sa deja. Ayisyen nou entèlijan, nou toujou ap chèche konnen, depi bagay la la, n ap konnen l. Men se sa k fè ke m pataje ti enfòmasyon sa ansanm avèk ou. Si se ta vre, yo ta bay 2000 moun sa yo chans pou rantre, kounye a, yonn nan kesyon m poze, pou jan nèg sa di l pral, nèg sa, moun ki gentan nan peyi an deja pa an sekirite. E, kounye a la, pou ou menm w ap vin nan dènye lè, kisa w pral ka gentan fè la? Ki kote w pral ka gentan konnen pou al kache? Kisa w pral ka gentan fè anba nèg sa? Sa se premye kesyon m ap poze. Men, dezyèm bagay m vin di, m di, mye vo nou la. Pito nou la, apre sa al tounen nou bak. Oke? Olye nou pa la menm. E si nou la, nou se Ayisyen, m pa kwè gon Ayisyen k pral lage kò l fasil ba yo depòte l la. M pa di yo p ap depòte nou paske se Etazini w ye, kèlkeswa kote w ye an, y ap lokalize w. Kèlkeswa kote w kache an, nou ka pran w. Men nou se Ayisyen, nou konn ba yo deja. Pito nou la, take nou pa la. Paske si nou la, nou gen anpil chans pou n chape poul nou, epi nou tann peryòd 4 an misye a fin pase, epi pou n libere tèt nou. Olye ke nou pa la. Paske nan sitiyasyon nou ye la, sèl moun ki gen rezidans li gen chans la. Sèl moun ki gen rezidans ki alèz. Ou moun ki vini ou se azil w al fè, ou pa gen chans non. Paske lè w al devan jij pou azil la, pou w al nan court, imedyatman ou al nan court, ou pèdi pwosè a. Depi anndan wi, devan jij la ap tou mare w voye w lakay ou. Sa m garanti nou sa. Dezyèmman, ou moun ki gen TPS. Se vre ke misye pral goumen, li p ap ka pran moun TPS yo fasil konsa. M garanti w, si w wè l fè 1 an pa ka pran yo, li pran 2 zan, li pa ka pran yo, men 2 zan l ap kwaze avèk nou. Paske nan 2 zan, TPS la ap ekspire, se li k pou renouvle l ba nou, li p ap renouvle l. Kounye a, lè l pa renouvle l kounye a, nou ilegal nan peyi a, li pral kapab fè mare nou pou voye nou lakay nou paske nou ilegal. Sèl moun ki gen rezidans ki kapab chape anba nèg sa. Sa, se sèten, guys. Men, ke tout tande moun ap goumen, moun ap voye moute, moun ap di tout sa l ka di, sèl moun ki towo a, se Letènèl dèzame. Sèl moun ki towo a, se Bondye. E anpil fwa, lè w tande yon moun ap dirije, li tèlman mède kò l, li anmède bounda l, li anmède bounda l, li pran pòz gwo towo, li pran pòz se li ki Bondye a, Bondye konn pase l de tap sou do men. Bondye konn pase l de tap sou do men, epi Bondye konn korije moun sa. Donk, n ap kite bagay yo nan men Bondye, e se Bondye ki mèt lemond. Se Bondye ki pi gran prezidan, pi gran gouvènè dans le monde. Se Bondye ki pi gran towo dans le monde. Oke? Donk, kite yo pale, kite yo goumen, pa gon branch cheve nan tèt nou k ap tache, pa gon pa ke n ap fè si li pa t nan plan Bondye. Pa gon pa, moun Biden yo m ap pale ansanm avèk nou. Pa fè kè kase, pa fè tèt cho, pa met dlo nan je, pa kouri moute desann, pa kouri di m pral kouri al Kanada. Pa gen pwoblèm si w pral Kanada ou an sekirite, sa w pral fè ou konnen sa w ap fè a. Men pa kouri tande yon zanmi di m pral Kanada, epi ou menm ou tèt ou cho pou Trump pa depòte w, w ap kouri ale epi w al foure tèt ou nan tchouboum, epi boum ou Ayiti san w pa t konnen. Rete tèt frèt, nou gen yon gwo Bondye, fè Bondye konfyans, aji lafwa nou, priye fò, priye Bondye fò. M panse ke Bondye ap ouvri pòt pou nou, Bondye ap sekirize nou, Bondye ap ba nou, ebyen, yon mwayen pou ke nou soti, pou ke nou defann tèt nou. Donk, moun Biden mwen yo, pa fè tèt cho, moun ki te soti Meksik mwen yo, moun ki te pase nan CBP One mwen yo, rete tèt frèt, si w gon azil, priye Bondye sou sa, si se TPS ou genyen, priye Bondye sou sa, e si se rezidans ou genyen tou, bon nèt, but m panse kèlkeswa stati ke w genyen, nou gon gwo Bondye k ap pwoteje nou. An nou rete silans pou n kite Bondye batay pou nou. Medam e mesye, se enfòmasyon sa yo wi ki te enpòtan anpil wi pou m te pataje ansanm avèk nou. Nou konnen objektif lan deja se chèche enfòmasyon, epi chèche mwayen pou nou fòme w tou, paske nou gon piblik, non sèlman n ap fòme yo, epi n ap enfòme yo tou. Bale tout moun, se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Pa bliye abòne, pataje, epi like videyo a. Alright tout moun, mwen renmen nou anpil.